My name is Jean Perpelin. I am the new chairman of the board of directors for GAHC. I'm also the president of GAHC, the Greater Haitian American Chamber of Commerce here in Orlando. Now, aside of my roles as being the leader of the chamber, I also own a digital marketing agency. We create websites for small businesses, digital advertising, photography and media, and business development. We're right here in Orlando. We've been here since 2008, and I look forward to hearing from you. You can reach us at jpdesigntheory.com or 407-490-2425. Ok, mwen se Ernst Terville, mwen se pastè New Hope Church Orlando. Se yon plezi pou nou kapab konekte avèk kominote a. Nou kwè ke legliz la se kominote a, kominote a se legliz la, youn dèyè lòt, youn sipòte lòt. So that's what we believe, that's what we do. And it is a privilege for us to be part of the induction ceremony for all the officers of the Greater Haitian American Chamber of Commerce. So we are excited to be here, and we invite every pastor, every church, every community to support one another, because together we can have a greater and a better Haitian community. Bonswa, bonswa, bonswa tout moun. Greeting, greeting. It's a pleasure to have nou gen Ouvri Baryè avèk nou aswè a nan induction ceremony an pou ap montre kisa Haitian American Professionals yo ap fè Orlando. Nou menm k ap swiv nou, nou di w mèsi. Si ou la tou nan zòn nan, nou mande w pou vini kole men avè nou, vin patisipe, mete men nou nan pat la pou n grandi kominote a, pou n devlope kominote a. Mèsi. Bon, yo kapab jwenn nou nan website nou, GAHC, GHACC.org. Osi nou nan ofis ki fè pati de Fashion Square Mall ki nan East Colonial lan. Si w vini nan kote yo rele NEC, National Entrepreneur Center, nou ka chèche sa nan Google, National Entrepreneur Center. Nou gen ofis nou la, ofis santral. Mèsi. Hey, what's up, you guys? It's your girl, Shirley Dorr. I'm the founder of Dorsinville Creative, the premier creative agency here in Orlando. On my free time, I love helping small businesses find grant opportunities, job opportunities, and scholarships for college students at Haitians Who Blog. You can follow me on Instagram at Dorsinville Creative or Haitians Who Blog. Hello, everyone. My name is Jasmine Smith. I am a virtual assistant here in Orlando, Florida. I am the founder of Zen Assistants. And so basically, I'm here to help you scale your business. Are you confused? Is your work kind of busy? You all over the place? I am here to help. That's me. Non mwen se Roldo Opon, mwen se membership chair pou Chanm de Komès la. Mwen responsab pou m asire m ke tout moun ki fè pati Chanm de Komès la jwenn tout resous yo bezwen pou yo jwenn siksè nan lavi pèsonèl yo, pou biznis yo, pou òganizasyon yo fè pati a, paske nou konprann fòs ayisyen yo se fòs nou youn lòt, paske nan Chanm de Komès la, se pa yon afè de les élites, men nou vle pou tout moun ansanm vini avèk resous yo, vini avèk konesans yo, pou yo kapab fè yon enpak. So, mwen menm mwen travay pou PNC Bank, mwen ede moun jwenn resous yo bezwen pou lavi finansyè yo, e se sa k fè m te vin fè pati avèk Chanm de Komès la, paske m vrèman kwè nan misyon yo genyen pou yo pote plis resous pou pèp ayisyen. So, se yon plezi pou m la avèk nou aswè a. Hi, my name is Essence Atin. I am a wellness facilitator here at the induction ceremony for the American Haitian Chamber of Commerce. So many amazing, beautiful people in the room. Congratulations to all of the people inducted. It's such a beautiful event. I'm happy to be here. Ok, so non m se Anne Pierreville, m se yon avoka a Florida Legal Services. Nou gen yon nouvo project ki kite nou ede Ayisyen ki victim crime. Nou ka bay yo sèvis legal gratis. E se sa m fè, m la pou Ayisyen, m la pou kominote a. Mèsi. My name is Sakai Salmon. I'm Deanna Brooks. And we are agents with New York Life. We are financial professionals in all of Florida. So we get work from North, Central, and South Florida, helping families, businesses, and individuals expand financially. Bonswa, mwen se Junior, e mwen se nouvo sekretè chanm komès la, e biznis pa m se Convenience Store Gas Station. E sa nou fè, e nou ap fonksyone la nan Orlando, John Young and Lee Road. Alò, non mwen se Pastè Gregory Laurent, e mwen se asistan pastè lan New Hope Orlando ki sitiye a 1102 26e Street, 26th Street in Orlando. I am a freelance interpreter, so if you ever need a Creole interpreter for medical, I am your guy. I have over 15 years of experience and I am here for you. Mwen menm se Michel Richard, m ap chèche biznis pou m fè men m poko gen biznis. M avèk Junior la pou Junior hook me up. The 2024 Yes. The Greater Haitian American Chamber of Commerce. Public Relations, Mark Pierre. Government Relations, Lendra Walker. Business Development, Jacob Dasilva. Membership Chair, Rodolphe Opu. Program and Resources Development, Marjorie Shiba. Fundraising, Information Technology, Personnel Direction. Board Development Chair. Our Secretary, Joseph Augustin. And we also have Celeste. I would like to also have our graphic artist, Dr. Marie-Josée François. And now please welcome our new Vice President. I, Shirley Crawford, in the presence of honored guests, In the presence of honored guests and members, execute the duty of our office to the best of our ability and knowledge. We will govern.